Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nan pral gade ti videyo sa. Nou kapab wè sou foto sa, nan videyo a, se yon imaj yon sal de klas ki parèt. Wi, yon imaj yon sal de klas, se pou jisteman ramne konsyans nou sou sa k ap pase aktyèlman ann Ayiti, kote ke nou wè anpil lekòl, des établissements scolaires de renom k ap boule. E n ap di ke lekòl sa yo, se pa sèlman lekòl yo ye, ce sont des patrimoines historiques. Se lekòl ki fòme majorite ayisyen ke nou genyen, jounen jodi a ki kapab swa ale fè pati Nasyonzini, swa fè pati OEA, e m pa konnen ki ka vin prezidan, ki se sont des infirmières, des médecins, et des agronomes, des avocats. M kapab di ke etablisman eskolè sa yo se pilye sosyete ayisyèn nan. Se lekòl kote manman w, papa w, granmè w, granpè w te gen chans frekante, ki fè ou menm jounen jodi a manman w, papa w frekante l, ou menm pitit la frekante l, e nou menm majorite nan nou tou, gen dwa gen pitit pitit nou frekante e ap resevwa yon edikasyon, yon fòmasyon ki privilejye, ki gen estanda lakay li. Lè Ayisyen rive yon kote, Ayisyen ki gen chans fòme nan etablisman eskolè sa yo, yo toujou rele nou entelijan. Lè nou nan yon sal de klas, lè nou ale nan inivèsite, nou toujou pami les meilleurs. M pa di mwen kont revolisyon, men sa k ap fèt la, li pa revolisyon. Li se yon dezòd. Bay peyi a yon chans. Lè w ap pran Peti Seminè, w ap pran Kolèj Bèl, w ap pran Sen Franswa Dasiz, w ap pran Sacré Cœur de Jésus, w ap pran Boudon, Maryàn, Mè Lali, Kanado. Mezanmi, mezanmi, pè Salezyen yo, sè Salezyèn yo, Sen Lwi Gonzag. Se, m kapab di se crème de la crème yo ki soti ladan l. Poukisa nou pa vle bay peyi a yon chans? Pitit nou, pitit pitit nou. Demen nou bezwen yon moun ki pou pale pou nou, ki pou kanpe pou nou, ki ap fè fyète nou. E nou menm k ap boule l lan, si nou kapab boule jodi a, se paske petèt nou ka rive li, ekri tou, nou te pase nan lekòl. An nou bay Ayiti yon chans. An nou bay Ayiti yon chans. Sispann boule lekòl. Sispann. Bay peyi a yon chans. Yon ti konsyans la.